ap tou brile w jean yo stil p ap pliye. Nou potko janm konn syèm si sa l te ka fè cho vin frèt so bann endèz m ap repase. Moutre n ka fè flow vin frèt, fè yo vin frèt, nou tout vin krèm pou moutre sòsyè san maji. M ap fè n rekonèt rap nan san m nigga l pa ka fèt san MC. Nou potko konn si m te ka fè n fè ranyon anba panye. M fè n wè m selebwo menm lè m pa sou teren pou m fè panye. M deja pwouve n pete je pye n nigga m moutre n kisa panye. Lè n ap regle koze n pa di n way nou n vle konn kisa panye. Devan tout sa k te panse yo gran, m fè bese tèt, kounya m deside motive pou m blese kèk. Si nan m antre moun pou wè sa k ka taye plim sou do m. Tankou kwa m deside m pou m pot bit kaye plim sou do m. Lè y ap pale de rap, si w poko tande yo ka konfonn. Sa w konn nan rap, sou beat sa ou deja konfonn. M pa vin pa deranje, m pa vin voye monte mwen pi fò. Sa k ap panse mache pouse kò yo la wi twouve tò. M ap tou kaka nan lespas pandan. I'm in the house. Entènèt sa gen pou fè fanatik yo kouri dèyè atis lan wi. Monchè, e sa k ap pase, ou konnen ke gon siklòn, men siklòn nan ap bay pwoblèm. E m gentan fè fanatik yo konnen tou siklòn nan ap bay pwoblèm. Se sa ki vin koz ke entènèt la ap mal pase men. E sa fè m mal anpil. E. Sawell Son of God, pou moman an la m kapab di nou sanse gen 2 atis sou liy nan. Si w ap swiv nan deskripsyon live la, w ap wè l make Money Stitch. Sa vle di nou gen Money Stitch k ap sou liy nan avèk nou. Men sa pa gen pwoblèm, nou pral jere tou lè 2 an menm tan. Pou nou kontinye ansanm avèk ou menm Sawell Son of God, pa bliye nan biyografi an ou te fè nou konnen ke Sawell Son of God soti Benè, epi Sawell Son of God pa yon makoklen, tankou G-Vibe te di anba live la, se yon makoklen ou ye, so sa se ou menm avèk G-Vibe. So, Sawell Son of God, Sawell Son of God, aprè ke ou te fin ba nou yon detay de rezon ki fè ke w ap viv an Repiblik Dominikèn, so, m pral mande w pou fè yon, ann di yon jeu. Nan mwens ke 45 segond, retrase karyè Sawell Son of God anndan mizik ayisyèn nan. Retrase karyè w nan ki sans, ki kote Sawell Son of God kòmanse nan mizik e ki kote li ye pou le moman an la nan mizik. Retrase karyè w pou mwen an jeneral pou fans k ap tande Nigga Show nan moman an la ap k ap tande e k ap gade avèk zye yo nan moman an la. Bon e Nigga pou n pa plis dire, mwen pa vrèman tande tout kesyon ke w poze m nan, so m ap just reponn sa m tande a. M pa konnen si l ap bon pou w nan stil sa, so m ap just reponn sa m tande a. Pa gen pwoblèm pyès. Kesyon an, nou kapab nou kapab redui l pou l vin pi kout. Kesyon an se retrase karyè w pou mwen nan mizik ayisyèn ou ye pou le moman. Bon, nèga, entènèt la ap mal pase. Ban m just reponn sa w di a. Sa m tande a. M tande w di m ke ki kote karyè mizik mwen kòmanse e ki kote m ye kounya. Egzakteman. Ok. Karyè mizik mwen kòmanse nan legliz. Karyè mizik mwen kòmanse nan legliz. Bon, e aktyèlman e mwen pa nan legliz non. M kapab di ke mwen nan mond lan, men m pa janm nye kote m te kòmanse a. M toujou gen lide m la. Kote m te kòmanse a, se nan legliz li te ye, lide m toujou la. Ou wè sa m vle di w la? Men aktyèlman, e mwen pa fè mizik evanjelik kounya. E mwen pa gen ki sòti, men m gen mizik evanjelik ansanm avèk lòt moun ki mwen ekri bagay sa yo, men aktyèlman mwen pa nan mizik evanjelik. Men m te kòmanse nan legliz. Sa Son of God. Ase souvan, m toujou renmen lè m ap dyaloge avèk atis yo, poze yo kesyon sa. Èske w kapab ban m rezon ki fè ke w di tèt ou ou sipoze yon chantè oubyen yon rapè an menm tan? Kisa ki di w, kisa w santi lakay ou ki di, ki di bon, ou kapab mete tèt ou oubyen prezante oubyen vann tèt ou antanke yon chantè oubyen yon rapè? Bon, e, Nega, mwen menm, non sèlman ke mwen gen lansanm, non sèlman ke mwen gen domèn nan ansanm, anplis, mwen wè se konsa ke mwen kapab e fè mesaj mwen yo pase pou pli rapid, pou m kapab fè e fè popilasyon an konnen sa ki nan kè m oubyen sa ke m pote nan dyakout mwen. Ou wè sa m vle di w lan? Non sèlman ke l ansanm, men se li m chwazi fè pou m kapab fè mesaj mwen yo pase pi vit. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Nou tout konnen nan lavi nou chak gen yon bagay lè ke nou te kòmanse l, gen yon bagay. Ki make ou la, m ap. Sawèl. Bon, medam, mesye, nou tout kapab wè nou fè tout mwayen ki posib pou nou te kapab kominike, dyaloge avèk atis lan, ki se Sawè Son of God, so men entènèt lan pa pèmèt nou reyalize show a jan ke nou menm nou te nou te gen plan nou pou nou te dewoule emisyon an. So m panse ke n ap kapab konprann sa k ap pase a, n ap kapab eseye pi konsyan avèk Nigga Show paske se pa yon mank de responsablite, men pito se yon, nou kapab di se yon pwoblèm teknik ki ap malmennen nou nan moman an kote ke atis lan pa kapab atis lan pa kapab vrèman rete sou liy nan pou plizyè minit pou l kapab reponn kesyon yo e nou gen anpil pawòl pou nou te pale avèk atis lan. So, rapid vit nou te genyen avèk nou Peter Stitch ki se Money Stitch, m pa konnen Peter si w anba live la, fè m konnen pou nou kapab pran w rapid vit anba live la pandan ke Sawè Son of God gen yon ti pwoblèm teknik pou li N ap vrèman dezole, n ap oblije mete yon fen avèk emisyon an pou jodi an pou nou kapab pran yon lòt randevou, yon lòt fwa avèk yon lòt atis. Epi n ap bat pou nou jere. Sou platfòm nan. N ap pwofite big up tout moun ki anba live la, Bill Produce, El Maestro Bill ki se yon beatmaker, yon pwodiktè ki vrèman vrèman ap mete men nan endistri dominikèn nan pou nou pa di nan etchenmay la so. N ap big up tout moun ki te anba live la ansanm avèk nou. Bon, byen petèt nou pa kapab jwenn youn nan atis yo ki disponib pou moman an la, so n ap oblije mete yon fen avèk emisyon an pou jodi an. Pa bliye medam mesye ou te nan Niga Show ki se emisyon jenès la depi Repiblik Dominikèn. Nou pap bliye big up tout sponsor nou yo ki se Radio Nouvelle Génération ki genyen pdg Master, nou pap bliye big up Dony, manadjè Dony toutan. Bon nou wè Peter Stitch di ye my nigga m la pozitif. So Peter just ban mwen just fè m demand lan pou mwen kapab aksepte w nan emisyon an byen rapid pou nou kapab kontinye. Nou pap bliye big up G-Vibe avèk nou anba live la so big up pou ou G-Vibe yon bon beatmaker depi Chili. Nou pap bliye big up Combat Music ki se youn nan pi gwo sponsor ke Niga Show posede, KM Studio ki se pwòp studio Niga Show. So se ladann nou ye la jan nou wèm byen alèz la la so se Niga Show nap big up tout moun ki t anba live la. Pa bliye si nou pa kapab jwenn youn nan atis yo pandan 5 minit nap oblije mete yon fen avèk live la. Pa bliye, ou menm ki ap gade live la ki petèt pa rekonèt Nigga Show, ki petèt pa rekonèt Zao My Nigga, li byen fasil ou kapab ekri nou sou menm paj Facebook sa pou kapab pale avèk nou si w ta renmen patisipe nan emisyon an, nou pa gen pwoblèm pyès, so wap just ekri nou pou nou kapab konnen kòman nou kapab jere sa. Pa bliye nap big up Bobby Click ki fenk ateri anba live la so Bobby Click chapo pou ou brother pam youn nan gran sipòtè youn nan gran fanatik Nigga Show e ki se yon gwo atis tou ou menm ki poko konnen kiyès ki Bobby Click lan nap envitew monte sou YouTube tape Bobby Click ou pap regrèt tanw lan ou tal pase sou YouTube lan so pa bliye nan Nigga Show gen anpil bagay nou fè ou menm ki pa konnen kisak Nigga Show a Nigga Show son platfòm ki la pou sipòte tout atis underground yo. Yon atis ki konnen lap travay, li pa bezwen se mizik sèlman, li kapab nan teyat, li kapab peu enpòt aktivite lap fè ki gen rapò avèk kilti, ki gen rapò avèk sosyal, ki gen rapò avèk politik, Nigga Show nou disponib pou nou resevwa w sou plato pa nou an. Pa bliye Nigga Show se emisyon jenès la, se emisyon tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, la pale kreyòl menm jan avèk nou, byen ke nou pa gen pwoblèm osi pou n pale lòt lang. So, men nou fè l spesyalman an kreyòl pou tout moun kapab konprann, pou lè gran grann mwen chita kote l chita a, l ap tande Nigga Show pou l santi li alèz. So, n ap big up Stephanie Félix ki apèn ateri anba live la. Stephanie, felisitasyon ma belle. So, siklòn lan k ap ba nou pwoblèm, Sawel son of God, pa gen pwoblèm pyès. Nou tout konnen ke an Repiblik Dominikèn gen yon siklòn ki apèn ateri la ki se Izayi ki kòmanse ap fè anpil aktyalite, petèt gen dwa se li menm k ap bòykote atis lan ki fè ke sinyal li yon ti jan lan. Pa bliye Nigga Show se emisyon pa w la, ou menm ki nenpòt kote partout dans le monde, ou kapab toujou branche Nigga Show, ou kapab toujou kontakte nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, nou disponib. N ap big up Antoine Félix ki apèn antre anba live la. Antoine, byenvini nan Nigga Show ki se emisyon jenès la depi Repiblik Dominikèn, Barahona. So, pa bliye jan ke m te anonse l lan, sa vrèman fè m mal kote ke m pa arive tèmine entèvyou an avèk atis lan ki se Sour Son of God, byen ke Sour gentan ba nou kèk ti detay de li menm, misye di ke li se moun Benè, li ap viv an Repiblik Dominikèn pou dè e dè rezon ke m panse tout, m pap di tout, ke m panse 95 pousan nan Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ap viv an Repiblik Dominikèn ak menm objektif sa. So, m panse ke ase souvan, se pa nou menm jèn ki ta renmen viv an Repiblik Dominikèn oubyen viv Chili oubyen viv e pe enpòt kote ou ye a. Men sitou se kisa lakay ofri w pou rete viv lakay. Antoine brother pam nou poze ou konnen nou te gen yon emisyon avèk atis lan ki se Sour Son of God entènèt li ap ba nou ti pwoblèm so. Anvan nou mete fen avèk emisyon an, m pwofite ap prezante non sèlman ekskiz mwen pou emisyon an ki pa rive reyalize jan ke l ta dwe reyalize a e ki vrèman enpòtan ke atis lan li menm te gentan abòne nan emisyon an. Nou pa gen pwoblèm pyès, nou konnen tout Ayisyen ki Chili yo, bon bagay, bon bagay, nèg pozitif, pozitif k ap travay kif kif nan Chili, fredi pa fredi men nou menm nou konn poukisa nou sòti, nou gen yon rèv, nou gen yon objektif, anyen pa ka detounen nou, nou menm, fredi pa fè n pè, chalè pa fè n pè, so n ap goumen pou nou reyalize rèv nou. So, m panse ke atis lan kite emisyon an avèk yon pwen ki vrèman enpòtan e vrèman, vrèman ki rive sou mwen menm pèsonèlman. Imajine w, yon jèn tankou m te gen dwa di m ap rete viv ann Ayiti pou m fè ke tout sa mwen menm mwen kapab fè antanke jèn, antanke pou m fè tout sa ke kapasite m pèmèt mwen pou m ta reyalize. Men li pa osi senp. Nou tout konnen li pa osi fasil lè ke yon ti jèn ap evolye ann Ayiti pou li reyalize dè choz ki sitou a la otè. Lè m di a la otè, m vle di dè bagay kòmsi ou p ap jwenn sipò vrèman vre. Nan sans sa, m ap pwofite big up pdg Master ki se pdg Radyo Nouvèl Jenerasyon. Ou menm ki poko konnen kisa k Radyo Nouvèl Jenerasyon an, depi kounya la, lè live lan tèmine ou kapab monte sou Play Store epi make Radyo Nouvèl Jenerasyon, download li sou telefòn ou. Apati de demen swa radyo a ap kòmanse disponib ak tout emisyon ke ou konnen ou menm ou ta bezwen nan yon radyo. N ap gen emisyon evanjelik, n ap gen emisyon rap kreyòl ki se Nigga Show, n ap gen deba, n ap gen tout sòt de bagay ou konnen ke yon radyo li menm dwe genyen pou l fonksyone kòrèkteman. M pap bliye big up yon moun ki trè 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 chè pou mwen ki apèn ateri anba live la ki se Becky ki se Becky Devalis de Bautista ki se chèf pa m so Becky n ap di w byenvini nan Nigga Show byen ke ou vini yon ti jan an reta byen ke ou te gentan anba live la deja so pou nou kontinye avèk tèm nan mwen vle nou konprann met sa nan tèt nou, lè ke nou sòti, nou kite peyi nou, nou ale nan lòt peyi, pe enpòt kote a, ou kapab Sendomeng, ou kapab Chili, ou kapab Brezil, ou kapab Ajantin, ou kapab Etazini, ou kapab Lafrans ou Kanada. Nou pa gen pwoblèm ak ki peyi ou menm ou twouve w nan moman an. Men nou gen pwoblèm lè ke w bliye rezon ki pèmèt ou ap evolye nan peyi kote w twouve w la. Kisa m vle di pa la? M ap pase yon wout kwochi pou m rive dirèkteman devan baryè a. Se pa paske m pa ta ka pase dwat. Men ase souvan, li pi enpòtan lè w pase kwochi pou w rive devan baryè a, konsa mwens moun wè w e w rive pi vit. Atis lan di li te ka renmen viv lakay li pou li ap fè mizik, fè moun tande l, fè moun wè l. Men lè l rive sou fè moun wè l, li pran yon poz. Li di w li pa osi fasil ann Ayiti pou yon atis underground fè moun tande l, fè moun wè l. E l presize pou ki rezon. Li di w premyeman, ou p ap jwenn sipò a jan ke w ta dwe jwenn li pou travay ou an kapab ateri. So, se yon pwen ki vrèman fò. An nou di kisa yon atis underground bezwen pou travay li te kapab ateri sou pèp la oubyen sou fans mizik lan, mizikal la. Paske gen, lè nou di pèp nou vle pale de tout yon abitan. So, gen moun ki gen dwa pa fanatik rap kreyòl. Gen moun ki gen dwa se mizik evanjelik li tande, petèt gen moun se rasin, petèt gen moun se konpa. So, pa bliye, chak moun gen gou yo. Se sa nou rele demokrasi. Demokrasi, chak moun gen gou yo, chak moun gen chwa yo, chak moun genyen pwòp desizyon yo. Men, atis lan te vle pale de sipò. Nan ki kontèks? Imajine w yon atis underground. Li pa gen posiblite pou li rantre nan stidyo pou l fè mizik fasil. Nou tout konnen an Ayiti, espesyalman stidyo pou mete mizik, pou fè mizik, pou met vwa, so, s on bagay ki vrèman chè. E apa de sa, atis yo p ap travay. M p ap di atis yo. Nou genyen yon majorite ki p ap travay, se nan chomaj. pou li antre anndan studio pou l met vwa? E kisa k vin pase si l ta fè yon sakrifis de pli pou l arive met vwa a? Li pral gen pwoblèm kounye a pou l bay mizik sa nan stasyon pou l woule kòmsadwa. Stasyon radyo toujou di w bon, non yo pa pran yo pa pran lajan pou yo woule mizik tout se blòf. Nan meni petèt yo genyen an, yo gen dwa pa mande lajan. Men lè w kwaze avèk animatè a fas pou fas, m p ap ba w manti, s on lòt bagay li ye. Mwen menm Zao Maynega k ap pale konsa, mwen viv li e m konnen ke sa m ap di an, mwen konnen l fen e byen. M raple m an 2013, lè m fè premye demo m avèk Diamond Boys ki te rele Debake, so lè nou anvayi, bon m p ap di anvayi, ki te rele Debake e lè nou debake nan Radyo Karayib, so se te konplètman yon lòt mond lè n antre anndan an, pou kantite k t ap pale yo. So, sa vin mande yon atis underground k ap fè mizik ta sipoze jwenn sipò. Sipò a se kisa l ye? Gen anpil moun ki panse lè atis lan mande sipò, li mande pou ba l lajan, pou ba l fresh, pou ba li, non, se pa sa yo k sipò a. Alò, sa yo konte tou, Men mwen menm antanke yon atis underground k ap sibi menm sa atis lan sot di talè a, m panse ke sipò a li vini sou tout fòm. Imajine w, gen plizyè fason ou ka bay yon atis underground sipò. An nou di atis lan fè premye pa a, li sòti yon mizik. L al nan studio, l sòti yon mizik, epi mizik lan li fin tepe tout bagay, mizik li pral pran lari. Ann di li voye mizik sa ban mwen nan Niga Show. Kisa m gen pou m fè pou li antanke sipò? Premye sa ke mwen menm mwen fè pou atis lan, si s on link YouTube li ban mwen, mwen rantre sou link lan dabò, m tande mizik lan, lè m fin tande l, m analize l, selon sa ke mwen menm mwen jwenn anndan mizik lan kòm leson. Si m potko abòne avèk atis lan, m abòne avèk chanèl la. M kite on like pou li nan mizik lan. M kite on kòmantè, m bay opinyon m sou tèks ke mwen menm mwen sot tande a. E anvan m sòti, m al nan lis repwodisyon yo pou m wè èske atis lan pa genyen lòt mizik li te sòti anvan ke mwen menm mwen potko konnen. Sa gentan on gran sipò. Mwen tande l, mwen like li, m kite comment pou li, e mwen kontinye al chèche èv atis lan te gentan fè deja. Sa se yon gran sipò. E pou m kontinye pi devan avèk sipò yo, mwen pataje l kounya. M pataje l sou Broadcash, m pataje l sou. So mwen pataje l toupatou kote ke mwen menm mwen genyen yon staff oubyen mwen genyen kelke kelke zanmi ki ap swiv mwen antanke Nigga Show. M pa pral di m gen yon popilarite, pa egzanp tankou Pi Lwen Ke Zye oubyen e Chokarella, men kanmenm mwen gon minorite k ap swiv mwen. So la mwen gentan bay atis lan sipò a san ke m pa ba li yon dola. M pa konn eske nou konprann sa ke mwen menm mwen vle di nou aswè a. So, na va eskize m si nou wè atis lan yon ti jan ap swe, so yo apèn pran kouran an la, bon, ou konnen, nou pa nan peyi nou, tout sa yo fè, nou di yo mèsi. Dayè menm anndan peyi nou, EDH chanje non depi kèlke jou oubyen kèlke mwa, m pa konnen sa se son excellence Jovenel ki te ka ba m depi kilè li chanje non, men nou tout konnen EDH chanje non rapidman li travèse an Electricité d'Etat d'Haïti. So, li pa Electricité d'Haïti ankò. Alò, men sa mwen menm mwen vle nou konprann. Bay yon atis sipò a, se pa ba l yon dola sou Broadcash, bon, kòm majorite underground pa itilize Broadcash, men se pa fè l kado 500 goud oubyen 1000 goud ki sipò. Gen plizyè fason w kapab ba l sipò. Pataje mizik atis lan gentan yon sipò, kòmante pou li s on sipò, ba l yon like s on sipò, sitou nou konnen atis renmen sa yo rele fè l santi li s on star. Ou imajine w m poste yon foto sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen sou stati WhatsApp mwen. So, epi nan mwens ke 10 minit, m ta rive jwenn 500 like nan foto sa. So, m ap santi m byen. Pou ki rezon m ap santi ke travay mwen an ap rive sou moun yo. La li gentan yon sipò pou mwen menm, pou Niga Show. Imajine w, m prèske, ou menm plis menm, m gentan gen plis ke inèdtan live la. Ap dòmi. M pa fè l, pou ki rezon paske mwen gen yon responsabilite fanatik yo ke mwen menm mwen dwe respekte nan Niga Show. Imajine w, atis la ap plenyen pou sipò. Imajine w, yon atis ki fè yon mizik. Tankou dènyèman m te fè yon kòmantè sou, m kwè, Junior Rigolo ki te poste yon screenshot kote ke m kwè nan emisyon l te fè a Top Adlerman nan, m kwè sou, m pa raple m kèl konbyen ane l gen, men l gen plizyè ane. Kote ke videyo sa a rive pran yon, pran 1 milyon view, epi l poste l sou Instagram pou l fè djòlè, ke l sot pran 1 milyon view. Men ki se yon djòlè sanwont. Mwen menm mwen rele l djòlè sanwont pou ki rezon? Plis ke 5 an avèk yon videyo ki poste sou YouTube, lè w pran 5 an, ou miltipliye l pa 365, imajine w konbyen jou li genyen depi l poste anvan l pran 1 milyon view. Mwen m p ap fè djòlè a videyo sa. Pou otan, la bò lakay, jan nou renmen di l lan, an Repiblik Dominikèn, atis lan konn lage yon videyo, li pa menm gen 2 jou, li pran yon jiska 5 milyon de views. Èske n konprann diferans lan? Kisa ke m vle di nou pa la? Nou menm fanatik atis ayisyen yo, nou pa sipòte. Pou l genyen 5 an, li resi pran 1 milyon. Sa son wonte. Pou travay ke atis sa yo menm y ap fè chak jou nan lavi yo pou yo pot plezi lakay nou. So, li fè wont. M panse ke jodi a m ap fini emisyon an avèk mo sa ki se sipò. Atis underground yo nou bezwen sipò, nou bezwen sipò lajenès, nou bezwen sipò ti W ap sipòte Izolan, w ap sipòte Roody Roodboy, yo te underground tou. Yo te menm jan avè m, yo te menm jan avèk Sawelson of God. So, se moun ki te genyen alepòk pa yo a, ki te konn sipòte yo, ki fè jounen jodi a yo vin moun yo ye a. So, kisa m vle di nou pa la? Nou menm atis underground jodi a, se nou menm ki pral star demen. Men fòk nou jwenn sipò a. E Becky di ebyen ok ou pap ka al Ayiti ankò tande se nouvèl sa Jojo banm ba ou. Bon, pa gen pwoblèm pyès, m pa tap kapab ale Ayiti paske e dènye m kwè, bon m pap di dènye, pou mwen menm dènye diskou ke m tande de Jovenel m kwè ke l te di tout Ayisyen ki Sendomeng rantre avèk wou avèk manchèt pou vin plante. So domaj mwen menm an Repiblik Dominikèn aprè etid mwen ke map fè se mizik mwen fè. Sa vle di anndan mizik pa gen ni manchèt, ni wou, ni kouto digo, sa vle di m pap ka tounen mwen menm. Omwen si l te di m rantre avèk teknoloji, tout sa k gen rapò avèk kominikasyon, petèt m te ka antre. Sawèl di genyen ki vizite ki pa menm bay yon like. Se pa manti. Gen moun, ou voye link lan ba li, li pa menm ouvri l. Kote ke w voye link lan, li sèlman rete li di w, rèd wi bro. Men lè l di w rèd wi bro, ou panse li gentan wè l? Non, li pa wè l. Li pa menm al gade l menm. Li sèlman di w, ok, Ah, men sa, sa bon wi. Men non, an nou pi reyalis anvè pwòp tèt nou. Pou ki rezon m di anvè pwòp tèt nou? Pa bliye, lè ke ou bay yon moun manti, se pa moun nan ou blo, ou blo pwòp tèt ou, ou blo konsyans ou, ou blo dinyite w. Imajine w ou di m, respè hey blood, epi mwen menm, m gen YouTube studio pou m kontwole repwodiksyon an, konbyen è de tan, pou m wè konbyen like, pou m wè tout sa k gen rapò avèk mizik sa. Ou di m rèd wi bro, lè m al gade mizik lan ankò, m pa menm jwenn yon kòmantè w anba l. So, li pa fè sans. Ban m di w yon pawòl. Si tout fwa w ta gen yon pwoblèm avèk moun k ap fè mizik, m panse ke ou s on lòt jwè, ou s on jwè k ap choute deyò. Pou ki rezon? Ou mèt tande moun nan bandi, ou mèt tande li kretyen, ou mèt tande li vodouyizan, ou mèt tande li te sa l ye a, li s on melomàn nan stil pa l. Ou pa renmen rap kreyòl, w ap renmen konpa. Ou pa renmen konpa, w ap renmen rasin. Ou pa renmen rasin, w ap renmen chansonèt. W ap renmen peu enpòt sa l ye a, men w gon bagay lè ke w bezwen rantre nan ou menm, lè ke w bezwen touche youn nan youn nan pwen oubyen youn nan dwa ke ou menm ou posede nan lwazi w, w ap tande youn kanmenm. M panse ke nou menm ki te nan live la ansanm avèk mwen, nou tande pwen an, nou tande leson an, nou tande objektif lan, e nou tande osi tèm nan ki se sipò. Nou pa bezwen lajan. Si w ap swiv, Niga Show fèt sou YouTube an dirèk, nou pa mete Cash App, nou pa mete Zelle, nou pa mete PayPal. So, nou jis mande yon sèl bagay, sipò. Yon like, yon kòmantè, epi pataje live la. Sa sèlman nou bezwen. Medam, mesye, n ap di tout moun mèsi dèske w te rete anba live lan ansanm avèk Zao My Nigga nan Nigga Show ki se emisyon pa w la, emisyon pa m nan, emisyon tout jenès la. Depi Repiblik Dominikèn, Nigga Show te ansanm avèk nou, n ap di tout moun babay, yon lòt randevou a la pwochèn avèk yon lòt atis nan Nigga.